Kòman nou ye? Anfòm, e ou menm? Nou anfòm wi la. E ou la jodi a avèk yon ekip touris ki vizite Ayiti, vizite zòn nan. Ak ki santiman ou resevwa vizit sa e kisa vizit sa vle di pou ou? Vizit sa vle di anpil bagay. E mwen fè konesans Guerline depi nan lane 2012. E m pa janm ka bliye vizaj li, poukisa? Paske l te achte yon sak a men nan men m ke m te fè an sak pit. Epi m te ekri Ayiti ladan l. Guerline fin achte sak la li ale. Li retounen poukisa paske i a pa gen trema sou li. Al di Ayiti pa byen ekri. Vwala, donk depi lè a m pa janm ka bliye Guerline. Donk, men depi 2012 tou, chak ane li konn vini 2, 3 fwa pa an, lè sa peyi a te bon. E m ka di w ke Guerline, li se yonn nan pyonye nan sa m ye jodi a antanke Kaysam Art. Li wè grandi m, li wè jan m ap evolye e li kontribye nan sa. Li kontribye nan evolisyon m, men li kontribye nan evolisyon on pakèt lòt moun ki dèyè do m. Paske lè mwen menm, li ban m on sèvis tretè pou m kapab resevwa touris yo, pou m ba yo manje. M genyen moun k ap ede m fè manje ki fè kòb, m genyen chofè taksi moto ki fè kòb, m genyen atizan ki fè kòb, e m genyen moun katye bò lakay mwen tou ki fè kòb e ki manje. Paske m toujou fè manje a an kantite, moun yo, yo toujou ap tann lè gwoup la ale pou yo kapab vini. Ofinal, Guerline menm konn di, o, yo bezwen manje m, vini, vini, vini! Yo konn vin manje otou de menm tab sa ansanm avèk menm gwoup kliyan sa yo. Donk, anpil fwa, biznis mwen pral kraze. Nou konnen sitiyasyon peyi a, pafwa gen manifestasyon, peyi lòk, e plizyè fwa m ale pou m kapab tonbe. Epi, on dènye deklik, li vini ansanm avèk on gwoup epi m monte. M ka di w, nan mwa sa, mwa janvye a la, m fenk sot louvri yon biznis lavil la. Lè m fin lwe kay, m depanse anpil lajan pou mentnans, pou klozèt, pou tout bagay sa yo. M depanse anpil. E m gen anpil, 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 anpil dèt. Se konsa li di m l ap vini, l ap mennen moun yo vizite lòt bò a. Se kòmsi nou te kominike. Moun yo achte e sa pèmèt mwen peye anpil, anpil, anpil dèt ke m te genyen. Pandan moun yo ap achte, m gen moun ki rete k ap tann mwen di sa m. Lakay pa bon non, m di fon ti tann mwen. Epi m gen atizan sa m, kijan bagay yo ye, m di tann mwen, demen Dye ve m pral fè manje pou moun yo, lè m sot fè manje pou moun yo, demen Dye ve m ap chita, m poko ka manyen yon goud nan kòb m fè, demen fò m chita pou m kapab fè lis atizan. Atizan k ap viv Jakmèl, ki pa ka fonksyone akoz de sitiyasyon peyi a. Yo depanse prè de 15 mil goud de Jakmèl a Pòtoprens pou pote machandiz Pòtoprens, mwen menm pou m voye pran yo Pòtoprens pou vini isi. M gen atizan Milo, touris pa rantre ankò. Yo vini ansanm avèk pwodui pa yo. Epi mwen menm mwen vann pou yo, m gen yon ti bagay sou li, sa vle di tout moun jwenn. Bagay sou li, sa vle di tout moun jwenn. M twouve se yon travay ekstraòdinè ke l ap fè. M gen timoun lekòl k ap di m, m poko peye mwa janvye a. Sa vle di tout sa yo la, demen Dye fò m fè lis pou m kapab ede lòt moun. Sa vle di se pa sèl mwen menm, sèl biznis mwen l ap sipòte, men l ap sipòte anpil, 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 anpil lòt moun pa le biais de mwen menm. An nou imajine nou. Donk, m swete ke moun ki pa vle vini yo, ke yo vini, vin wè. Pafwa lè nou rete kote nou ye a, mesaj yo vini pi di nan zòrèy nou ke sa ke n ap viv la. Bon, kòm Guerline gen Invictus ki deja la, yon estrikti ki byen striktire, lè moun yo vwayaje avèk Guerline, yo vwayaje avèk tout sekirite, Guerline konn tout kote pou l mennen moun yo. An nou oryante moun yo, paske gen anpil moun ki vle vini tou ki pa konn kote, kòman pou yo fè. Yo pa konn kote, e m konnen ke avèk Guerline, Bellevue Tour, m panse se meyè. M panse ke yo ka kontakte. Se depi 2012 m ap fè eksperyans ansanm avè l, donk m konnen sa m di a. Lè n ap travay, nou fè yon travay dekip. Li pa sèlman lage m nan travay ke mwen m ap fè a, li enplike l tou nan travay ke m ap fè a. Sam, ou sonje pote tab? Sam, kòmsi li nan tout, li nan tout nèt. Donk, tout moun k ap vini an Ayiti, m swete ke yo chwazi Bellevue Tour pou yo kapab fè eksperyans sa a. An nou imajine, ok, sektè touris lan la, nou gentan, atravè deklarasyon, nou wè si ke sektè sa li devlope, ap gen anpil moun ki jwenn travay, anpil moun ap bouje, ap gen anpil aktivite ekonomik, paske Egzakteman. Chak fwa yo vini, yo kite yon ti kòb lakay, e li ede anpil, anpil, anpil lòt moun. Paske jan w di l la, restorasyon gon kòb k ale, e pwodui atizanal yo gon kòb ki envesti ladan l. Otèl, otèl, donk, so, manitansyonè, kòmsi tout moun jwenn yon ti bagay. Ebyen, voye mesaj, yon mesaj pou Leta ayisyen, pou ke yo ta va mete sekirite nan peyi a, pou gen plis touris ki vini. Paske se ensekirite a yo pè ki fè plis moun pa vini chak ane. Wi, e m espere ke m ap mande pou Leta ayisyen kapab tande kri kè nou, kapab, nou vle viv, nou vle fè eksperyans, nou vle montre moun yo kiyès ki Ayiti. Yo tande l dan listwa. Nou gen yon bèl istwa, yon pi bèl istwa nan limanite menm m ka di. Men, moun yo anvi vin wè sa yo tande a, èske se vre? Donk, m mande pou yo kapab mete sekirite, mete estrikti, epi vil Okap sitou, dirijan vil Okap yo, e nou pa mande twòp anpil, men fon ti jan, fon ti jan. Nou tout vle enplike. Gen yon pakèt moun k ap fè atizana, yo pa gen pwoblèm pou yo kapab fè rekiperasyon, pou yo kapab fè transfòmasyon, ou konprann? Men anpil chay pa lou, se pa sèlman Leta, m mande pou chak grenn Ayisyen k ap viv nan vil la, se responsabilite nou. An nou pwòpte vil nou, pou nou kapab ankouraje touris yo oubyen Ayisyen de la dyaspora pou yo kapab vini, vin fè eksperyans sa. Paske nou gen yon bèl vil, nou gen yon bèl istwa. Nan Nò se zòn ki gen plis lye istorik. Nou gen pou nou kapab ofri yo. Donk, moun ki pè vini, Okap pa Ayiti. Pòtoprens pa Ayiti. Donk se pa sèlman Pòtoprens ki gen, gen Okap, gen, vin, vin, vin wè. Nou nan Fòlibète la, gade yon bèl kote. Fòlibète trè, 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 trè pwòp. Bèl, bèl kote, donk, enteresan e bèl kote. Fòlibète trè, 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 trè pwòp. Bèl, bèl kote, donk, enteresan e Sam. Se tou plezi. M ap di Guerline mèsi, mèsi, mèsi anpil. Jan m di nou an, plizyè fwa biznis mwen pral kraze epi l vin avèk on gwoup. Epi m di, oh, gen espwa. Wi, paske kanmenm, lajan, la ankò tou. Paske lè moun yo vin la, kanmenm, se lajan ki vin la. Sa vle di ke gen anpil dola ki antre nan peyi a. Nou konn tande pale de enflasyon. Sa, l ap redwi enflasyon an, kèlke pa. Paske si ke gen plis touris k ap antre nan peyi a, ap gen plis dola k ap antre nan peyi a, l ap vrèman ede. Pa egzanp, ou menm jan w pale la, ou pral peye lekòl, gen anpil moun k ap travay avè w. Tout sa yo se de aktivite m panse ke Leta ta dwe pran konsyans e pou ke. Ban m di w, depi ki lè m gen yon gwoup konsa? Sa, m pa ka sonje non. Sa fè lontan, lontan, lontan. E kèlkeswa kote m ye, Guerline la ansanm avè m. M te kite vil la paske m pa t ka peye lwaye. M ale nan site, nan zòn Madlin. Malgre m nan site yon zòn rekile, li vini kanmenm ansanm avèk moun yo. Ou konprann? E donk, yo achte nan kreyasyon mwen yo. E chak fwa yo achte nan kreyasyon mwen yo, yo fè rèv mwen yo ale pi lwen. Mwen jwenn plis enspirasyon, mwen gen plis motivasyon. Ou gen bon bagay. Ou gen bèl pwodui. Donk, m pa vle ale kite peyi a. Ou konprann? On fwa l rele m, li di m konsa, Sam, ou Ayiti toujou? M di wi, mwen la, m ap toujou la. Nou tout pa ka ale. Mèsi, mèsi Sam.